Bonjou, kòman nou ye zanmi m yo, tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Jodi an la, nou pote yon videyo pou nou kote n ap moutre w ki alyans Martelly te gen avèk Jovenel. Ki pwoblèm lanmò Jovenel la bay Martelly? Martelly rann yon bèl omaj a prezidan Jovenel. Epi Martelly tou fè moun yo konnen je pèp la kale atò. Li tou fè moun yo konnen batay la pap fini, batay la ap kontinye jiska la final. M ap pwofite nou pran leswen nou pou n tande tout pawòl Martelly yo, bagay yo pap dous. Farin nan pap vin nan menm sak. Yo te panse se tiye Jovenel la ki ta pral fè yo vin pi rich, ki ta pral fè yo vin pi alèz, enben depi yo pran nan moulen. Martelly tounen yon bèt, Martelly transfòme pou l dechire yo, li di non, bagay la pap pase konsa, sa pap fini konsa. Se zanmi paw Emma Mono 84, nou di w mèsi ou menm ki toujou la avè nou, ki toujou ap swiv nou, nou di w mèsi. Pran ti chèz ba w, ou pral tande tout pawòl Martelly di pou Jovenel. Tout sa Martelly di an favè pèp la. Mezanmi, apre lanmò Jovenel Moïse la, Martelly n te konnen an, Martelly chanje konplètman, Martelly transfòme, Martelly chanje konplètman. An nou swiv, an nou tande. Prezidan, depi lè m pran nouvèl la, mwen plat atè, kase, blese, endinye. M ap poze tèt mwen kesyon, tout kalte kesyon. Pou kont mwen, m ap panse. Jodi a, m santi m bezwen pale avè w, Prezidan. M bezwen pale avè w pou m di w mèsi, Prezidan. Mèsi pou rèv ou te genyen pou Ayiti. Pou kouraj ou tou. Fò n di w mèsi pou bèl egzanp ke w trase pou tout yon jenerasyon. Ou demontre anpil jèn fanm ak jèn gason yon fason pou yo kanpe. Ou ban nou fòs. Ayiti te bezwen sa. Malerezman, se nan lanmò w plis moun vin wè klè. Sa ki t ap pale tenten, yo pe. Sa ki pa t enterese, yo poze pou yo koute. Lemonn choke. Lanasyon pwostène. Sakrifis ke ou fè a, vi w ke w bay pou kwayans ou nan yon Ayiti miyò, sa pa gen pri. Prezidan, ou mèt kwè m, Ayiti reveye. Prezidan, n ap bon. Jodi a, Ayisyen reveye. Prezidan, nou pap pèdi batay la. Prezidan cheri, ou te konprann Ayiti, ou te konprann li a tout kontradiksyon ki gen ladan l. Ou pa t pè denonse sa nou tout nou t ap di tou ba. Ou pa t pè afwonte sa k ap detwi nou depi lendepandans. Ou rive nan nannan pwoblèm nan. Nèg yo reyaji. Yo kraze w ak katouch. Men zye pèp la kale. Pèp la an kòlè. Pèp la vekse. Men pèp la konprann. Pèp la ap mete yo tout sou ban touch. Fòk lespwa boujonnen. Fòk tout moun konte. Nou dwe reyòganize epi vanse ansanm, men nan lamen, nou tout ansanm. Se la w ta prale. E nou pap fè bak. Prezidan, mèsi. Ou mete n sou trak. Prezidan, padon. N al chèche w, mennen w nan jwèt rèd sa a. N apiye w, nou vote w, nou mete w la. Men se pa t pou sa. Nou pa t vle madanm ou pèdi w. Nou pa t vle pitit ou pèdi w. Nou pa t vle pèdi w. Nou pa t vle w pèdi lavi w. Ekselans, padon. Padon nan non tout sa ki t ap voye monte chak jou san yo pa t konprann ke konpòtman yo t ap ankouraje mechan yo pran wout sa a. Yo pa t konprann. Padon. Padon nan non sa ki komèt zak mechan sa a. Yo pa konprann sa yo fè a. Men yo pap ka etenn solèy la. Yo pap ka kanpe dlo a. Yo pap ka touye tout moun yo. Rèv la ap kontinye fè chimen l. Batay la, batay la pap kanpe. Nou menm Ayisyen, natif natal, pitit peyi a, n ap di w padon. N ap di w padon paske nou konprann. Nou konprann ke Ayiti pèdi. Ayiti a pèdi. Haïti a perdu un fils, un de trop, un génie. Mais un lion ne meurt jamais. Il dort. Jovenel, mon frère, repose en paix.